Chak fwa Bondye ban nou opòtinite, nou di l mèsi pou ke nou menm tou kapab pale lapawòl Bondye. Si sa p ap deranje w, n ap mande w pou kanpe pou nou. Nou pral fè lèkti ansanm nan Jan, chapit 19. Jan, chapit 19, n ap li sèlman vèsè 25 a 27. Jan chapitre 19, n ap li vèsè 25 a 27. Li di, Bò kwa a, Jezi te gen manman l ak sè manman l, Mari, madanm Kleyopas la, ansanm avèk Mari, moun lavil Magdala a. Jezi wè manman l ansanm ak disip li te renmen an toupre li. Li di manman l konsa, Madanm, men pitit ou. Li di disip la, Men manman w. Depi lè sa a, disip la pran manman Jezi lakay li. Ann nou fèmen je nou. Mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi Senyè pou opòtinite ou ban nou maten an. Nou vle mande yon bagay trè senp. Jis ban nou langaj, ban nou lapawòl pou glwa ou menm sèl. E pèp ou k ap tande, ba yo konpreyansyon pou yo kapab tande lapawòl ou. Dezabiye nou avèk tout sa ke nou te ka gentan genyen pou nou di. Tout plan pa nou. Mete plan pa nou devni plan pa ou. Nou pa priye yon kalite moun ki bon, nou priye o non de Jezi. Amen. Ou mèt chita. Gras Bondye avèk ou legliz. Depi ke ou wè tèks sa ke nou li, ou gentan wè sou ki liyn ke nou pral pale maten an. Se ke nou toujou nan mwa de jwen, mwa de me, mwa de jwen. Se mwa de famiy, pa vre? Se ke nou toujou gen rès mwa jwen an pou nou pale de manman. Pou nou pale de papa, pou nou pale de pitit, pa vre? Pou nou pale de mennaj, pou nou pale de divòs, pou nou pale de maryaj, se pa sa? Se mwa de fanmi ke mwa sa yo ye. Kidonk, se sa k fè ke Bondye mete sou kè nou pou nou pale sou dosye sa. Kote ke nou li a, si nou ta di n ap tire yon sijè, sijè a te ka trè senp konsa. Men manman w. Se sa Jezi te di disip li yo, pa vre? Men manman w. Frè Peter, here's your mom. Kisa w pral fè avè l, pa vre? Pastè, man pastè, tout moun ki gen manman yo, tout timoun yo, pa vre? Here's your mom. Men manman w. Big man, you with me big man? Here's your mom. Ou gon devwa pou fè avèk li, pa vre? Ou gon devwa pou fè avèk manman w. Ou ka fè l byen, ou ka fè l mal. But Jezi di a disip li yo, nan vèsè 27 la, li di disip la, men manman w. Depi lè sa a, disip la pran manman Jezi lakay li. M sonje ke nou pale sou sijè sa deja, nou defini manman deja. N ap adisyone kèk mo anplis de petèt de sa ke nou di de manman deja. Daprè definisyon oubyen daprè refleksyon nou, kiyès ki yon manman? M sonje definisyon nou bay deja nan pase yo. Yon manman se yon pwotektè ke li ye. Yon manman li pwoteje pitit li. Yon manman se yon disiplinè ke li ye. Li se yon zanmi, li se yon selfless. Selfless la, sa vle di ke yon manman pafwa bliye tèt li pou ke pou l fokis sou pitit. Yon manman fè sakrifis de sa l vle jis pou l ka ba ou sa ou gen bezwen. Yon manman fè sakrifis de sa l vle jis pou l ka ba ou sa ou gen bezwen. Yon manman se yon moun ki get you ready for church. Amen. Avan li menm li get self li ready. Li penyen tèt ou si se yon tifi pa vre, avan l penyen tèt li. Li fè sur ke ou benyen avan ke l benyen. Ok? M ap gade la, m pa wè okenn jèn. Tout jèn yo dèyè. Ok, something is wrong with this picture. Genlè se nou menm granmoun, se nou ki gen manman, nou ki gen papa. Jèn yo, yo pa gen manman, yo pa gen papa. It's not important. Big Jean, do us a favor, Big Jean. Bring them, yeah, fòde ke yo tande. Yon manman se yon jij ke l ye. Se yon jij pou la pou l ap jije timoun tout tan. Yon manman se yon chèf. Pafwa, medam yo pran chèf sa a, li ale nan lòt nivo, men se yon chèf. Yon manman se yon doktè ke l ye. Kote, sitou si w paran ayisyen nou, a Haitian parent, ou gen tèt fè mal, piske se yon doktè yo ye, yo ba w te. Ou gen zye fè mal, yo ba w te. Pye w fè w mal akoz ou sot jwe nan boul, Big Jean, yo ba w te. Yo ba w te, amèn wi. Pafwa si kè w twò kontan tou, gen de pafwa ou konn ri jiskaske w kriye, ebyen yo panse se yon pwoblèm ke w genyen, ebyen yo ba ou te. Sa vle di ke pou yon Haitian parents, premye medikaman etan doktè ke yo ye, se te. Men se yon doktè yo ye, pa vre? Amèn. Tèt ou ap fè w mal? Te. Kidonk, yo se yon doktè. Yo se yon worker ke yo ye. Yo travay di. Yo travay, yo pèdi nwit yo. Lajan ke y ap fè a avan l vini, lajan ki tan peye bil, sa vle di ke yo pa gen lajan vre pou yo pran vakans pafwa. Yon manman se yon sensor ke l ye. Yon sensor a nan yon sans kote ke pafwa ou pa oblije di manman an sa w genyen, men l gitan gen yon sense, li gitan ka detekte sa w genyen. Legliz la ansanm avèk nou? Amen. Ok? Sometimes you don't have to share to your mom what's wrong. But Bondye ne yo avèk sensor sa a pou ke pou yo gitan konnen. Pafwa si ti figi w frèt, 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 yo gitan konnen grangou, grangou. San w pa di yo. Sa vle di ke gon bagay, sa vle di ke yo sense li. Si ke w pa kontan, yo gitan gade nan vizaj akoz se w manman, ebyen yo gitan konnen something is not right. Yon manman se yon pwofesè ke l ye. Amen. Li la pou l teach jiskaske l mouri. Amen. Ou ka gen 60 an, li apèn kòmanse teach ou. M pran egzanp sa sou Yaya, kote l gen yon pitit ki reyèlman gran, men lè w tande l ap pale avèk pitit sa, ou wè l ap pase lòd. Li di pitit la al tcheke entèl, al agoch, al adwat, degaje w, kisa w te fè? I mean it's like, oh wow. Ok? Bay pitit la yon break, men kanmenm, piske se yon pwofesè, se ke l ap teach, l ap mete lòd nan dezòd. Yon manman se yon granmoun ke l ye. Ou pa ka yon manman ou panse w se yon jèn. No. Ou ta dwe yon granmoun. Nou pa vle di ke pou lage tèt ou nèt. Kote pou pa penyen tèt ou, piske se granmoun ou ye, ou mete w tankou, ou konprann, se pa nan liy sa. Men an menm tan tou, piske ou gen responsablite, pafwa ou oblije aji etan granmoun. Legliz la ansanm avèk nou? Yon manman se yon moun ki acheve anpil bagay nan lavi l. Pafwa li gen dwa pa bagay ki gen pou bagay eskolè, bagay a edikasyon nan yon sans. Men, piske yon manman, li se yon pwotektè, li se yon disiplin, li se yon selfless, li se yon doktè, li se yon worker, li se yon sensor, lis la ka ale toujou. Èske moun sa pa gen anpil achievements? Wi. This is a lot. Yon manman se yon mentor ke li ye. Yon manman se yon mentor, sa vle di ke yon moun k ap lead. Piske w te gentan yon manman deja, ebyen nou gen yon jèn manman k ap parèt, ebyen nou ta dwe ka pale bay manman sa yo konsèy. Nou ta dwe ka pale pou nou bay yo konsèy nan maryaj yo, nan relasyon yo. Sa vle di ke se liy sa paske w deja fè l deja, ebyen ou gentan gen eksperyans, ou ta dwe ka fè bagay sa yo. Kidonk, se nan liy sa ke nou vle adisyone kèk ti definisyon sou wòl manman. Petèt ane k ap vini nou ka jwenn kèk lòt, pa vre Sè Miwood? nou adisyone. Kidonk, nan tout sa ke w panse ke yon manman ka fè, se definisyon l menm ke l ye. Kisa Bib la pale nou de yon paran, de yon manman? Jèn yo, nou ta renmen ke pou nou la ansanm avèk nou. Pou ke you guys, I really want you guys to engage and try to listen. It seems like we're still losing some, so they don't wanna hear it. But the few who wants to hear it, it's gonna be okay. Right? Kisa Bib la di de yon manman? Jezi avèk bouch li, avan ke tout bagay fini nan mond lan pou li menm, ebyen, li bay lòd a disip yo, men manman yo. Maten an, Bib la vle fè w konprann ke li ba ou lòd tou ou menm. Those of you who still have your mother here, then it is an obligation. Se yon disiplin, it's a must. Kote that you must take care of your mom. Are you guys with me? Frè Anthony, you with me? Benji, right? You guys with me? Yes? Yes, okay? Nou pa vle pale, nou pa vle choute sou nou maten. That's not what we're trying to do. Okay? But I just want you guys to listen. Bib la pale de devwa yon paran e devwa yon pitit. Li pale sa nan Efezyen, kote ke li di ke manman an, oubyen jèn yo, pitit, ou dwe respekte, ou dwe obeyi avèk paran w, avèk manman w. Ou dwe obeyi, e si ke w obeyi, ebyen lavi w va grandi. Si ke ou obeyi, lavi w va grandi. Men si ke w pa obeyi tou, ebyen lavi w va diminye. Si ke w obeyi, jou yo va lonje, va pli long pou ou menm. Lè ke l pale de jou yo va pli long, se pa pou di ke pou tout moun jou yo ap gen 24, ou menm piske w obeyi, jou yo ap vin gen 25. Se pa nan lin sa yo. Men sè ke nan tout sa ke w va fè, ebyen Bondye ap asepte l paske w obeyi. Kisa obeyi vle di? Obeyi vle di koute. Pafwa, gen de kèk sitiyasyon ou ka pa koute. Legliz la la ansanm avèk nou? Gen de kèk sitiyasyon ke ou ka pa koute. Manman nou te avè m depi m di sa, it's like, ok. Moun yo pral di, frè Ilvo pa koute. On timoun k ap fè on travay pou Bondye, paran gen dwa vle kanpe li. Pa vre? Men gen yon fason ke ou ka kontinye fè travay la san ke ou pa derespekte yo. Legliz la ansanm avèk nou? Sa vle di ke travay Bondye li dwe an premye. An premye. Paran w gen dwa pa vle fè l, men kanmenm gon fason ou ka pase men nan tèt manman w oubyen papa w kèlkonk, epi sa ke w te vle fè pou Bondye a toujou fèt. Men li fèt avèk lanmou, avèk sajès. Sa vle di ke si ke paran pa di w, li di w pa fè l, ou kreye yon strategy pou fè l, ebyen se pa lanmou, se ke ou vin pa koute, but piske se travay Bondye, it's ok. Manman yo pa avè m non. It's ok. Ok? Se ke obeyi vle di willing to comply without orders or request. Sa vle di ke willing to comply. Paran pale w, manman pale w, ou ta vle, dwe fè tout mwayen, tout efò pou ke pou konprann yo. Mwen menm k ap pale avè w la, m p ap pale avè w nan yon sans kote ke m te toujou konn tande manman tout tan. That's not what I'm trying to tell you. Gen de pafwa m pa tande manman. E pa vre manman? Gen de pafwa nou pa tande. Ok? Gen de pafwa nou vle fè sa ke nou dwe fè. Gen de pafwa nou santi ke nou konnen pase paran. Wi. Tout paran yo la, tout te inosan lè nou te jèn, pa vre? No. Tout paran, nou te toujou konn tande 24 sou 24. Ok? Paran konn di frè Elfo pa sòti, ebyen frè Elfo sòti. Frè Elfo gade anwo, l gade anba. Se pa sa? Nou floup, nou sòti. Èske nou te koute lè sa a? Nou pa koute. Men si malè ta rive nou, nou pa ka di ke nou pa ka blame paran. Nou pa ka expect pou ke pou paran vin bend over, back over, oubyen flip over, pou ke pou yo retire nou nan pwoblèm ke nou menm n al chache. Se ke paran di w pa sòti, ou chwazi pou sòti, ebyen sa k rive w, se pa w. Ou pa ka blame lòt moun. Kidonk, obeyi se willing to comply. Paran di w chita, ou ta dwe chita. San ke w pa bay repons. Gen yon blag m t ap tande ki di ke paran, manman m toujou vle, m ap tande sa nan radyo, pou m, kòman, pou se paran ki gen pou dènye mo a. Sa vle di pou timoun pa bay repons. Paran an toujou vle se sa. Mwen menm tou m ta anvi pou m kite paran m gen dènye mo a. Men chak fwa m vini m fè sa, m gen yon bagay ki trè enpòtan ki vin nan tèt mwen. So m oblije di yon bagay. Legliz la la ansanm avèk nou? Sa vle di ke paran m pa ta vle bay repons. Men pandan l fin di m pa bay repons lan, li fin di dènye bagay la, m gen yon grenn dènye grenn bagay ke m ta renmen di. Sa vle di ke chak fwa si w gen yon dènye bagay ou ta renmen di, finalman w ap bay repons. Paske w gen yon bagay ki trè fò, trè nòmal, ki nan tèt nou. Se te yon blag li te ye, men kidonk sa, li gen yon leson ladan l. Kisa ke nan Efezyen li pale nou? Li pale nou de respè. Kisa respè vle di? Respè vle di pou nou onore moun nan tout okazyon. Si ke w respekte paran w, respekte manman w, ok, you guys with me youth? If you respect your parents, you will honor them regardless. Gen yon sekrè ki genyen lè pou jèn mwen wè sa lè wap grandi. Tout tan wap grandi ou vin reyalize ou konnen pi plis ke manman w. You guys know that? Tout tan wap grandi ou vin reyalize ou konnen pi plis. An menm tan tou ou vin reyalize enpòtans manman w pi plis tou. Legliz la la ansanm avèk nou? The more you know, the more as you grow up. Pandan map grandi m reyalize m ka konnen pi plis ke manman. M ka reyalize sa. Men an menm tan tou m reyalize m gen bezwen l pi plis ke lè m te jèn toujou. Sa vle di ke you have to keep things in balance. Se nòmal pou w konnen pi plis. Piske w konnen pi plis, lè paran w ap pale w santi se bwi l ap fè nan zòrèy ou. Paske w konnen. Legliz la ansanm avèk nou? Piske w konnen, paran ap di w ke pran prekosyon ak zanmi. Men ou konnen, w ap di, non, mom, I already know. I'm not gonna do this. Ou gentan konn sa paske w konnen pi plis. Se pa sa? Paran ap pale avè w, li di w konsa, no, pa kondwi machin avèk yon seri de moun. Piske w gentan konnen pi plis. W ap di, you don't have to worry about it. Sispann pale madanm sa. Ou pale twòp nan zòrèy mwen. Right? You talk too much in my ears. Right? Stop talking. I already know that. I already know who I should associate with. Sa vle di ou gentan konnen. E ofon, sa ke y ap di w la, they reminded you of the potential mistakes that you probably will have in the future. You guys with me, youth? Sa vle di ke ou konnen vre. Men, tout tan ke paran ap pale pi plis ou, se avantaj ou ke paran ap defann. Onore an tout okazyon. Kit manman ta pòv, rich, lèd. Gen de manman ki lèd. Li pa t fèt lèd. Gen de manman k pa gen dan. Li pa t fèt tou pa gen dan. Se paske li te vle rete avèk papa w. Kounye a papa w menm bay yon kalòt epi dan rache. Sa vle di ke li pa t fèt lèd. Jounen jodi a nou ka jije di paran sa lèd. Piske lèd, m pa santi m comfortable pou m ta vin avè l nan lekòl mwen. Right? Or at conference, right? He's, you know, she doesn't speak the language, she's gonna make me uncomfortable. Men te gen yon jou se te yon flè l te ye. Pou papa w, se te yon flè manman sa te ye. E ou menm tou, si w te konnen manman w lè ke l te jèn, ou t ap wè se te yon bèl moun ke l te ye. Legliz la ansanm avèk nou? Sa vle di ke se onore, se nan tout fòm ke w onore a. Kit li pòv, rich, bèl, oubyen kit li pa gen dan, kit li pa pale anglè, kit li embarrass you. Ou poko wè kote ou embarrass anpi se ou ri, sa poko rive w? Right? Moun nan fè w, moun nan fè w bagay tchak, ou santi w jennen. Ou tonbe ri, amen. Fè w souri. Yeah. Epi souri sa nan tèt ou, Bondye, menm si w santi w comfortable, ou mande, ou pa ta vle yon dezyèm pati. Sa vle di ke imajine w, ou gon paran ki pa edike nan yon fòm, pa vre? Li rive nan yon sosyete. Ou menm ou genyen kostim ou, ou genyen kòl ou. Men paran sa k parèt, il fo kot asyèt yo, pa t lave asyèt yo. This is not the time. Alò, manman pa konn fè sa nan sosyete. Sa vle di ke etan jèn, you feel uncomfortable, right? Yes. Menm lè w feel uncomfortable, ou toujou onore. Sa vle di ke ou santi w embarrassed, ebyen tanke pou bay yon repons pou kraze kè yo, pito bay yon fake souri. Amen. Legliz la ansanm avèk nou? Amen. Epi lè ke nou nan machin nan, kounye a ou ka di manmi, gen de manman ou pa ka pale sa avè l non. Gen de manman, oh, kiyès ou ta ye pou w ap vin fè m eksplikasyon? But li ta dwe ok, manmi, I didn't like what you did. Se sa, wi. Ou fin fè m kounye a, li mete kostim, right? Se ou k koz kounye a, ou fin wè, se ou k ap mete m down ankò. Ou pou ta dwe monte menm fè erè, epi se ou you bringing me down. Something is not right with this picture. Men malgre sa, sa vle di ke nou toujou dwe onore, onore nan tout fòm. Ok? Se tout tan. Ok? Tout tan w ap pi gran, se tout tan w ap reyalize ke anpil bagay ke manman w pa konnen. As you grow older, you realize manman w gen anpil bagay li pa konnen. Legliz la ansanm avèk nou? Amen. M gen manman pa m la. Right? Kiyès pou m ta ye pou m ta di men sa li pa konnen? I would never do that. But as you grow, w ap reyalize gen anpil bagay ki pa konnen. Ou konn sa k fè l pa konnen yo? You guys with me? Ou konn sa k fè paran w pa konnen? Paske lè pou l ta fokis sou tèt pa l, li pa t fokis sou tèt pa l. Li te fokis sou ou menm etan pitit. Amen. Amen. Sa vle di ke si w konn an plis ke paran w, li nòmal ke w dwe konn an plis. You must know more than your parents. Benji, you with me? It is normal to know more than your parents. It is normal for you to know more than me. That's right. Malgre m poko vle asepte sa. M poko vle asepte sa. Menm basketball m ap jwe avèk Benji, m poko vle asepte pou l bat mwen, frè Leonès. It can't happen yet. M di l fòk l ta rive at least nan 12 grade pou l gen mòso. Men malgre l ap bat mwen, m ap foul li kanmenm. Right? Paske se paran m ye, sa vle di m poko bay nan yon kondisyon konsa, pa vre? Men, kidonk, se sa. Sa vle di ke nan, pou gen, tout tan w ap pi gran, w ap reyalize gen anpil bagay ke paran w pa konnen. Kisa Bib la di pou yon pitit ki pa respekte ni Ansyen Testaman ni Nouvo Testaman? Kisa Bib la di? Ok, what does the Bible say when you disrespect or dishonor your parents? Ann ale nan Matye ansanm avè m byen vit. Ann ale, Matye 15 ansanm avè m. Ok, Matye 15, n ap wè vèsè 4, 6. Ok, Matthew 15, verse 4 through 6. Kisa Bib la di? Yes, sir. Listen well. Bondye nou konsa. Bondye di nou konsa. Respekte papa w ak manman w. Fon ti tann nou la. Tès sa e nòmal. Vire tounen pa sa nou tande. Tout paran ap di w respekte, right? Se pa vre? We hear this all the time. You guys with me? Youth, right? Respect your mom, respect your dad. Se yon pleonasm vire tounen. We might as well pou nou ta just tape l. Just tape it, right? Chak fwa ou wè timoun nan, ou peze l bò kote l. Respekte manman w, respekte papa w. It becomes tankou li pa yon big deal pase sa. Right? It's not a big deal, right? Jennifer, you with me? Right? It's not a big deal. Respect your mom. Tout vire tounen e sa moun ap di w. Pastè ap di w sa, man pastè ap di w sa, granmoun ap di w sa, granmoun san dan, tout granmoun, granmoun cheve blanch, tout granmoun ap di w sa. That's no problem, e pa sa? Frè Peter, we hear this all the time. Ok? Respekte manman w ak papa w. Wi, frè Leo. Li di ankò, Si yon moun pale papa l osinon manman l mal. Oh, fò ti tann mwen la. Wow. Pale papa l mal oubyen manman l mal. Èske moun konn pale moun mal devan yo? Non. You guys with me? Okay. Talk bad about your moms and dad. Sa vle di ke pafwa, sometimes we can disrespect them based on what we do in front of them. Men lè n ap pale mal nan fason Bib la ap pale a, se pa sa ke w fè devan yo. Kounye a l ap pale de bagay ke w fè dè do yo. Behind them. For example, what you do in school. Your parents not in school with you, pa vre, Leonidas? Okay? What you do when you not in front of them. In front of your parents, you could be an angel. But what you do behind them. Kisa Bib la di de sa? Frè Leo? If you talk bad about your mom and dad, Se pou yo touye l. Se pou yo touye l. Wow. Nouvo Testaman. You guys with me? Amen. According to the Bible, according to the Bible, if you talk bad, if you misrepresent your parents, if you're ashamed of your parents, you're disrespecting your parents in front of your peers, ou ta dwe mouri. Pou yo touye l. Kiyès ki pral touye l? Okay? The Bible asking. Nan Ansyen Testaman, se konsa l te ye. Oh, youth, I really would like you to listen and try to understand. W ap pale mal de manman w, de papa w. Sonje behind it, paske w pa p pale mal devan yo. Se ak yon lòt moun pou pale mal, pa vre? Se ak yon lòt moun pou pale mal. Ou pa kay pale mal avèk chèz la. Oh, manman m tèlman fè tèl dog. Manman m this, this dog. Let me tell you what mom did, dog. I can't stand this lady, dog. This lady tried me. She doesn't know who I am, dog. This is crazy, dog. Yeah. I'm not gonna put up with this, man. Let me tell you this, dog. Wi. This lady, she doesn't know who I am. Yeah. I'll tell you what, I'm gonna let her know who I am. I'm gonna give her a little bit of my mind, a piece of my mind. Oh, right? Yeah. Ou pa, you're not gonna do this with the chair. You have to do this with somebody that you're comfortable with. Yeah. Most of the time, ou pa fè sa avèk pastè. Ou pral rele your friend, pa vre? Yeah. Nan telefòn nan. Wi. Okay, you guys with me? Kenny, you with me? That's when you're gonna do that. That's when people gonna do. Kenny p ap fè bagay konsa, pa vre, Kenny? Okay? That's when people gonna do that. Sa vle di ke w ap pale manman w mal, w ap pale papa w mal. Avèk zanmi. Wi. According to the Bible, ou ta dwe mouri poutèt aksyon sa ke w fè a. Sa vle di ke no matter what your parent did, ou pa ta dwe pran enfòmasyon sa pou w al share nan yon fason negatif. Paske pale mal se negatif. Yeah. Nenpòt bagay ke ou gen pou share, it has to be positive. De manman w, de papa w, sinon, Bib la mande w ta dwe mouri. Yes, frè Leo. Men nou menm nou di. Men sa nou di. Si yon moun di papa l osinon manman l, sa m ta gen pou m ba ou a, m ap ofri l bay Bondye. Moun sa a pa bezwen fè anyen pou papa l osinon pou manman l. Ok, fò nou mèt rete la. Tan ke pou w ap fake, pou w ap pale manman w mal, gen de pitit ki gen bouch dous. Right? Gen de pitit ki gen bouch dous. M fin fè barbecue a la, Benji gen dwa parèt, "Oh, Dad, this is good. Right? This is good barbecue." Kounye a mwen, m santi m nan bòl grès mwen. Paske l ap fè lwanj mwen. Se pa sa? M nan bòl grès mwen. Now, li rive la, li jwenn Kenny. Li di, "Kenny, man, my dad just did, man, I can't stand when he did this. He think he knows how to cook. I can't stand the barbecue. It smell like smoke. The food is uncooked. Did you notice I didn't even eat it? Did you notice?" Right? He thinks he got it going on. Benji p ap fè bagay konsa, non. He's not gonna do that. He's not gonna do that. Okay? Yeah, he's not gonna do that. Petèt se Dablani ki pral fè yon bagay konsa. Petèt se Anthony, se pa vre? Petèt se Big Gene, right? Right, Big Gene? Man, my dad, he's taking me to football game. Man, whenever he's there, I can't do anything. I can't talk to the girl because he's gonna be talking. I'm sick and tired of that. I can't wait until I'm 18. Or when I'm 19. According to the Bible, if you do that, you should die. Onore paran, manman, really means honor. Nan tout fason. Amen. Menm lè sa paran fè ou pa renmen l, ou toujou onore l. Gon lòt fason ou onore paran ankò. The way you carry yourself in school, what you do in school, that's a reflection of your parents. While you in school, pantalon ou la ou konsa. Ou onore paran w konsa? Pantalon ou la, it's right here. Young guys yo, kote jèn jan yo, pa vre? Ou jèn jan, ou chèlbè, right? W ap twote. Depi pantalon konsa, ou pa ka mache dwat. Non. Ou pa kapab. Ou pa kapab non, frè m. Ou pa kapab. Paske fò nou gon pye k ap trennen. Amen. Ou pa kapab non. Wi. Ou pa kapab non. Amen. You are dishonoring your parents. That's right. Amen, wi. Pantalon w la, ou pa in jail. Remember, the system, sistèm kote ke moun mete pantalon konsa, youth, se nan prizon sa sòti. Nan prizon, jèn gason yo, lè yo nan prizon, yo mete pantalon yo la yo. This tell other prisoners that you are gay. Yup, that's what it means. That's what it does. Your boxers right here, pa vre? Men boxer w la, pantalon la. Jèn gason, we talking to you guys, right? Ou la konsa, pantalon w la, right? Ok. Depi senti w la, si w gen senti w, li la, boxer short la, sa vle di moso la. You telling other prisoners that you ready for action. Okay? So what you do, think about it, how you honor. Robert, Anthony, he's looking at me dead. Right? What you do when you carry yourself like that, you disrespecting That's right. your parents. Since you disrespecting your parents, si w te nan Ansyen Testaman nan lontan, ebyen se mouri ke w ta dwe mouri. Nou pale ak gason yo, pa vre? E jèn fi yo? Se pa menm bagay la? Wi. What you do, jèn fi, young lady, right? What you do? The way, hey! The way you twist yourself. Medam, m konn wè yo. I'm in the school system, I see them. Lè w tande yon jèn fi prepare pou ke pou l fè ti wòb li konsa. Si li gen wòb, majorite nan yo pa nan wòb kounye a. Ok? Menm lè li gen wòb ou non, men l ap fè sa. Pa vre se lagè? Li fè w sa la tchap. Pou ke pou l koresponn avè w. Epi tout sa yo la open. Let me tell you, girl. Let me tell you, you don't know who I am. This is who I am. Let me tell you, I don't put up with this. Whenever you say these things, you're disrespecting your parents. Amen. You're disrespecting yourself. But you're definitely disrespecting your parents. So anything that's negative, right? Tout bagay ke w fè, gen yon moun li reflekte. Amen, wi. Anything negative that you do, gen yon moun ke l sanble avè l. Imajine w etan yon paran. You may think you got it going on, epi timoun w ap derespekte w deyò a. So young guys, young girls, every time you do this, according to this, you deserve to die. Si w wè ke w pa mouri, se paske Bondye ap pran, ap ba w tan pou w kapab repanti. E si w kontinye, lavi w pa ka byen pase. Amen, wi. You guys with me? Si se jèn gason ke w ye, ou kontinye pantalon w la. Wi. Ki travayè, ki bòs serye k pral pran w? Amen, wi. Kiyès ki pral pran w? Ou vini nan entèvyou, ou ka gen kòl ou se vre. Paske yo di, pa vre frè Peter? Yo di, first impression is important. Se sa ke yo di. Piske m konnen sa, so m ap pase rad mwen. M pase l nòmal, m met afè m. Men an menm tan tou, pantalon m la. Chances are you're not gonna get the job. No. No way. Okay? You're not gonna get the job. An nou di medam mwen yo. Ou parèt, ou byen nòmal, ou prale. Men w gen yon zong ki rive jous la konsa. Ou wè jan bagay sa ye? Kote medam yo, yo gen yon seri de zong, zong yo tòde. Yo la konsa. Nya, li ou byen chèlbè, se vre. Men m parèt nan yon job interview, kounya li men zong nan parèt l ap fè w konsa. Ou kapab edike, se vre. Ou kapab gen lisans lan, se vre. But chances are you're not gonna get the job because you're too ghetto. And when you ghetto like this, you disrespecting yourself, you disrespecting your parents. You see? So what you do will reflect your parents, and you will pay the price for that. Okay? Si ou pa respekte manman w, Bib la mande pou yo touye nou. An nou wè vèsè, an nou wè sa byen vit. Pwovèb 20 vèsè 20, byen vit. This is very powerful. Pwovèb 20, vèsè 20. Pwovèb 20, vèsè 20. Moun ki bay manman l ak papa l madichon p ap viv lontan. I hope you guys understand this. Moun ki bay manman, gen de pafwa, ou ka santi manman oubyen papa li annuiye w. Li pale twòp sètoutou. Ou pa ka wish pou ke pou l ale. Ou pa ka wish pou yon bagay rive l. Ou pa ka wish pou ke pou m gen 18 an pou m granmoun. Ou pa ka wish aksidan l te fè a, li pa t tou ale. Ou pa ka wish, ou pa ka tann ankò. If you do this, Bib la mande w pou ou ta dwe mouri. Ou pa ka bay manman w, ou pa ka bay papa w madichon. Moun ki bay manman l ak papa l madichon p ap viv lontan. Si w bay madichon, an nou di w bay madichon, madichon an rive vre. Gen de madichon ou bay, si moun nan pa t nan Bondye vre, it can happen. Ou ta wish pou l gen yon stroke, pa vre? Li ka gen yon stroke. Ou ta wish pou l tounen yon timoun akoz maladi, lè sa ou menm pou k al fè l peye frekan ke l te konn fè avè w yo, sa kapab rive. Men piske se madichon pa w li ye, pa panse lavi w ap pase byen. Tanke pou lavi w pase byen, Bib la ta prefere fè tout moun lavi w pa janm gen yon grenn dola ki rete nan men w. Sa Bondye ba ou l, ba ou l nèt. Piske ou te gitan edike, ou gitan edike, Bib la pa dwe pè retire l nan men w. Men kata pou fè ekonomi an, pou achte yon machin nan, se wè w a wè sa. Kata pou maladi pa atake w la, se wè w a wè sa. Kata pou pa gen pwoblèm nan maryaj ou, se wè w a wè sa. Kata pou pa gen pwoblèm nan kawotchou machin ou, se wè w a wè sa. Tout bagay ke w touche ap vin kont ou kanmenm. Paske ou pa ka pa peye sa, ou p ap viv lontan. Pou w pa viv lontan, gon dal bagay ki ka rive w. Youth, you guys with me? So that your life can be short, there are so many things. Bon, si se te plan Bondye menm pou l fè w peye, li p ap kite w mouri kounye a. Men w ap viv yon vi mizerab, according to the Bible. Ou ka look good, se vre. Men kata pou gon nèg chita avè w la, se pa vre. You still look good, pa vre jèn nou yo? You still fly, right? Kòman yo di dam sa? Where's my single lady? No, show me the ring, yon bagay konsa. Kòman l di? Beyoncé, pa vre? If you like it, put a ring on it. If you like it, put a ring on it. Right? If you like it, put a ring on it. Ou bèl. Ok? I'm trying to be real with you guys, pa vre? Ou bèl. Lèd fanm marye, bèl fanm marye. Si w bèl fanm, se nòmal pou w marye, pa vre? If you like it, put a ring on it. If you like it, put a ring on it. Epi w ap parèt, w ap wè jenn gason an, piske lavi w dwe pase mal akoz ou te bay paran w madichon, jenn gason parèt, I like it, but I ain't gonna put ring on it. I like it, I ain't gonna put ring. Keep give it to me. Fò de vi w pase mizè. Menm aplikasyon sa e pou jèn gason yo tou. Kata pou mizè a, fòk ou pase l. Si se te plan Bondye pou l fè w peye konsa. Si l se pa plan Bondye, li ka fè yon pitit ke w fè. Amen wi. Right? What goes around comes around, pa vre? Si se plan Bondye, li kite w jan w ye a. Men li fè w fè yon pitit. Pitit la ap prije w. Tout sa w te konn fè paran an. L ap prije w. L ap prije w. So, I want you to think about what you're doing, okay, to your parents or about your parents. Sa w ap fè de paran e sa w ap fè avèk zanmi w de paran. What you do behind them. Nou menm paran yo, nou pa gen zye pou nou wè sa. Men gen yon moun ki gen zye pou l wè sa w ap fè. Amen, wi. Amen. I want you to think about that. Paran yo tou, an nou fè yon ti pale. Sonje nan ki mwa nou ye, pa vre? Nou mete pou timoun yo, pa vre? Paran yo di ba yo, se sa. Paran di, se sa. Menm Bib la tou, li mande pou nou pran prekosyon avèk jan n ap viv avèk paran yo. N ap veye lè a. N ap pale w de yon istwa de Nawomi. Nou pale de istwa sa de Ruth deja. Nawomi. Byen vit, n ap kenbe l byen kout pou ke pou paran yo pou konprann kiyès ki Nawomi. Nawomi se te yon fi ki te marye ke l te ye. Nawomi te gen de pitit gason. Sa vle di l te gen mari, li te gen de pitit gason. Plis Nawomi vin genyen pitit a pitit. Sa vle di ke nou tout ki la etan medam yo, gen yon jou nou te ka gen mari, nou gen pitit, nou gen pitit a pitit. Se pa sa? Sa vle di ke nou ka wè tèt nou nan plas Nawomi. Si w ap swiv istwa Nawomi, Nawomi se tankou se yon Sou konprann tankou istwa Jòb ke l ye. Si tèlman dam sa pase mizè. Nawomi marye. Li gen mari l, ok, Elimelèk, li gen mari li, li nan peyi Izrayèl. Grangou tonbe nan peyi a, ebyen li leve, li kite peyi a. Sa vle di ke li nan prezans Bondye, lè l nan prezans Bondye, tout afè l nòmal. Li gen mari li, li gen pitit li, tout afè l nòmal. Bagay yo vin pa nòmal pou li, ebyen li leve, li kite, ebyen l ale nan yon lòt peyi, kote peyi ki kont tout sa travay Bondye fè. L ale nan yon peyi, nan peyi yo rele Mowab. Si w vle swiv avèk mwen, ou kapab swiv avèk mwen nan Rit. Ok? Nan Rit. Ebyen, l ale nan peyi sa a. Peyi Mowab vle di moun ki sèvi lòt dye. Sa vle di ke yo pa annafè avèk Bondye avèk ou. Nawomi etant femme de Dieu, ebyen tout afè l nòmal, li gen mari, li gen pitit, ebyen l kite akòz grangou, li kite, l ale nan peyi Mowab. Lè l rive nan peyi Mowab, mari l mouri. Sa se premye bagay lè ke etan paran ou kite prezans Bondye. Se sak fè l bon lè w gen yon paran k ap priye pou ou, ki rete nan prezans Bondye. Ebyen Nawomi, premye bagay ki rive, mari l mouri. Sonje, kounye a li gentan nan yon peyi ki pa annafè a Bondye. De pitit gason yo, ki sa ke yo fè? Yo marye avèk de medam Mowab. Ok? Sa vle di ke kounye a Nawomi nan tout vye sòs nèt kounye a. Puiske fokis Bondye fokis sou Nawomi, ki sa Bondye fè? Ebyen, li touye de pitit gason l yo. Kounye a li Nawomi rete kòm vèv. Nan epòk sa a, se sa k fè lè w tande Jezi te di, Men manman w. Etan vèv, ou pa gen relasyon nan epòk sa yo. Si w tande mari w mouri, se pitit ki pou pran w. Sinon, se mande w va mande nan lari pou w viv. Moun pa respekte w nan epòk sa yo. Ebyen, puiske Bondye bezwen fè si ke Nawomi peye, ebyen, li make sure li pran ni mari a, li fini pran de gason yo. Si w ta vle swiv ansanm avèk mwen, Nawomi vin kòmanse nan mizè. Nan de pitit yo, lè lè a rive pou ke Izrayèl vin gen manje ankò, n ap bat pou nou kenbe istori a kout, kounye a, yo vle retounen. Lè yo vle retounen, Kounye a, nan de pitit yo, yo de a, yo vle retounen an kòmansman ansanm avèk. Si w ap swiv sa, nou gen dwa nan, nou nan chapit premye, nan paj 320. Ok? Se nan de pitit fi ke de pitit yo mare ki se Rit ak Opa, ebyen an kòmansman Bib la fè w konnen ke lè ke Nawomi di medam sa yo pou y al jwenn fanmi yo an kòmansman, toulède di non, yo pa vle. Alafen, Rit sèlman rete, ebyen, lòt la li menm li leve, li ale, li al jwenn fanmi li. Sa fè pafwa e pa tout moun ki nan chemen an k ap rete nan chemen an. Se pa tout moun ki nan Bondye k ap fin avè w nan Bondye. Legliz la ansanm avèk nou? Nan moso wout gen kèk nan nou k ap lage. Ebyen, Rit vin rete avèk li. Sitèlman mizè pran Rit, ann ale ansanm, Nawomi. Nan chapit premye, ann ale nan vèsè 20 an. Ok, nan Rit chapit premye nan vèsè 20. Ok, avan sa, si w ap li vèsè 16 la, 16 la, Nawomi reponn, pa fè m, sa vle di Nawomi, sitèlman Nawomi gon renmen pou bèlmè. Ou wè nou menm manman yo? Let's talk. Depi gen manman w yo gen pitit gason. Wi, tout manman ki gen pitit gason yo. Nan je tout manman, tout pitit gason se ti king ke yo ye. Kata pou nou danse kole ak bèl fi. Pa gen bagay sa yo. Menm gen manman la, li gen 6 gason. Sa vle di ke nan je manman nou tout, nou se king. Si w ta bezwen manman fache, kite manman ta konnen ke yonn nan medam yo ap fè pitit li pase mizè. Se pa vre manman? Ahaha, manman di alelouya. Sa vle di ke manman pa play ak pitit gason. Pitit gason se boul lò ke yo ye pou paran. Boul lò, manman pa negosye bagay sa yo. Naomi, Ruth si tèlman renmen Naomi. Sa vle di ke manman ou dwe fè bèlfi a renmen w. You guys with me? Amen wi, amen wi, e sa l ye wi. Etan manman pitit gason ou dwe fè bèlfi a renmen w, e sa wi. Yes. Manman di si l bon moun. Amen. Manman di si l bon moun. Amen wi. Ok. Ebyen kit li pa bon moun li kit jan li ye a, ou dwe fè l renmen w. Amen. Si l pa bon moun ou dwe fè l respe. Respekte w. Se sa wi. Pafwa kòman ou ka fè yon pitit respekte w? Pafwa e nan sòs li ou pa ye. Wi. Depi w pa nan sòs pitit la, l ap respe. Respekte w. Amen. Men si w nan sòs li, li deja gen yon mal edikasyon, mal elve, ebyen l ap mete pou. L ap mete pou ou. Lè lè a rive, Ruth di non. An nou li sa ansanm nan vèsè 16 la. Kisa Ruth di? Men Ruth reponn, Yes. Pa fòse m kite ou. Tanpri. Tanpri. Kite m ale avè w. Kite m, oh, fon ti tann frè Leo. Fon ti. Imajine w, Nawomi vle pou ke, pou Ruth pou l ale, al retounen back al jwenn fanmi li. Kounye a Nawomi Ruth ap soupliye Naomi, tanpri. Pa fòse m kite w. Pa fòse m kite w. Imajine w gon bèlfi k ap di bagay sa yo. Mande w, ou avè m? Tanpri, manmi. I wanna be with you. Sonje, pitit gason an gentan mouri deja. Sa vle di pa gen okenn enterè vre. Pa gen okenn enterè. Esepte de lanmou. E sa wi. Pa gen okenn enterè. Pitit la deja alè, li mouri, dayè Bib la pa di yo te fè pitit, kòmsi pa gen anyen ankò. Non. Kounye a pou Rit, l ap di, tanpri, kite m ale avè w. Wi, frè Leo. Kote w prale? Kote w prale? Mwen prale avè w. Kote w rete? M a rete avè w. Se moun pa nou ye, se moun pa ou yo ki va moun pa m. Yes. Bondye w a sèvi a, se li m a sèvi tou. Fon ti tann. Se sa ki pwouve nou, frè Leo. Sa pwouve nou ant Nawomi, I mean, ant Ruth, Ant Opa, sonje ke l ap pale de Bondye pa m nan, se Bondye sa a ke li va ye, pa vre? Sa vle di ke Ruth reyèlman, li detèmine, li renmen bèlmè a. Wi. Li renmen l. Li renmen l. Li renmen l, wi. Sa vle di tout manman yo gen pitit gason yo. Bib la mande. Amen wi. Pou renmen bèlfi yo. Wi. Pou kiyès? Se pou avantaj pa w. Amen. Bon, m ap, bon, m ap ban nou backup. Sa enpòtan, lè w tande w ap preche, ou gen manman w la, nenpòt sa k mal pase a, depi l mal sone. Legliz la ansanm avèk nou? Depi l mal sone, ebyen manman ap fè backup. Li nòmal. Wi, frè, frè Leo, ann ale, se Bib la k ap pale. Kote wa mouri a. Kote wa mouri a. Se la ma mouri tou. Sonje ke moun ka mouri tout kote. Wi, amèn wi. Moun ka mouri tout kote. Kote wa mouri a. Se la ma mouri. That's huge. Yes, Wi, frè Leo. Yes. Epi se la ya antere m tou. Sa vle di ke, sa vle di ke Ruth pa vle yo antere l lwen Wow. de Nawomi. Kote yo va antere w la? Se la ma antere tou. Sa vle di ke menm nan lanmò. Wow. Ruth p ap negosye Nawomi. Mwen mande Seyè a pou l ban mwen pi gwo madichon ki ka genyen. Ay, ay, ay. Se pa lanmò ki pou separe nou. Wow. Sonje ke l gitan mande. Ay, ay, ay. Ay, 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 granmoun yo kontan mesaj la. Yo kontan. Yes. Lè nou t ap mete pou timoun yo, ba yo. Se pa vre, legliz? Lè n ap mete pou timoun yo, ba yo. N ap mete pou jèn gason, ba yo. Lè n ap pale ak manman, Ban nou, ban nou, ban nou. An nou relax. Yes, ban nou. Ok? Sa vle di ke menm nan lanmò, si Ruth gen pouvwa pou l ta fè si ke yo antere nan menm sèkèy, Ruth t ap fè sa sitèlman, frè Peter, ou avè m, sitèlman lanmou an strong. Sa vle di ke n ap pale yon bèlmè ak yon bèlfi. Ok? Se pi gwo madichon ki ka genyen si se pa lanmò ki pou separe. Sa vle di ke se pi Naomi, Ruth mande pou Bondye ta ta retire l si ke l ta separe. Separe avèk Naomi. Kesyon an se, èske se Ruth ki reyèlman respekte konsa? Oubyen èske Naomi gon bagay ke l fè tou ki koz sa? Sa vle di ke se tou lè de ke l ye. Bèlfi yo dwe respekte manman yo. Se sa wi. Se sa wi. Bèlfi yo, yo dwe respekte manman gason. Se sa wi, e sa l ye wi. Amen wi. Manman gason an tou, ou dwe renmen Se sa wi. bèlfi a. Wi. Dekwa pou bèlfi a ka di pawòl sa lè ke l pa ta dwe di l. Legliz la ansanm avèk nou? Amen. Mizè sitèlman antre nan Nawomi. Ann ale nan vèsè 20 an. Mizè pran Nawomi. Nawomi reponn yo, Tanpri, pa rele m Nawomi. Fon ti tann mwen la, frè Leo. Pafwa, sitèlman mizè lavi a. Non Nawomi vle di joli, vle di joy, vle di plezi, beautiful. Se sa non Nawomi vle di. Sonje nan Bib la, chak non gen yon siyifikasyon. Sa vle di ke lè ke Nawomi jèn, lè Nawomi lakay nan Izrayèl, Nawomi se konsa ke yo te konn wè Nawomi. Se te yon bèl moun, plezi, joy, love, sweet. Ebyen, Bondye sitèlman ap mare, ap prije l. Prije l paske l kite Izrayèl lè l nan peyi Mowab. Li vin fè pa mari l mouri. De pitit li mouri, kounye a li vin vèv. Sa vle di vin yon mandyant nan yon sans. Ebyen, Bib la di ke Nawomi reponn yo, Tanpri, pa rele m Nawomi. Pito nou rele m Mara. Pito nou rele m Mara. Kisa Mara vle di? Gwo lapenn. Yes. Mara vle di tankou se yon moun k ap soufri, yon moun amè. Pa rele m non sa ankò. Gen de pafwa ou pa sonje lè w te jèn, jan ke w te konn ye, pa vre? Sa poko rive w? Jan ke w prevwa lavi ap ye pou ou. Right? Jan ke lè w ap reflechi de ou menm, kounye a jounen jodi a ou gade ou wè ou nan sitiyasyon sa. Moun ki pou pa ta pale avè w, pale avè w. Tan ke pou ta rele m man pastè, pa rele m man pastè ankò. Pou sa m wè pastè ap fè m, epi m se man pastè. Legliz la ansanm avèk nou? Pou sa Bondye fè m, pa rele m Nao, pa rele m sè lagè. Paske lè m te sè lagè, wi, jan m te ye. Te pa fè sè lagè? Bagay yo te bèl, m te sè lagè. Kounye a, pa rele m sè lagè ankò, rele m lagè. Ay, Bondye prije m twòp. Rele m lagè. Byen vit. Se pa vre, sè Miwoun? Rele m lagè. Pa rele m frè Ilfo. Pa rele m frè Ilfo ankò. Pase mizè. Mizè konn fè non w chanje. Mizè fè espri w chanje. Sa w te konn di w p ap fè, ou oblije fè l akoz mizè. Mizè ki gen pou wè a relasyon, ki gen pou wè a pitit. Nou toujou pran egzanp sa, gen de moun ki te konn di yo p ap janm vann chabon ann Ayiti, pa vre? Mizè fè yo vann chabon. Ebyen isit tou, gen de moun ki gen dwa di ke m p ap janm travay nan otèl. You guys with me, youth? Ok. Paran w te gen dwa di m pa t ap janm travay nan otèl, frè Leo. M pral ranje kabann nan otèl. Gad anwo, gad anba, men timoun nan la, lekòl pral ouvri. Mizè te gen dwa di w p ap janm lav asyèt nan restoran. Gad anwo, bil yo ap monte. Akòz pitit. Si se te pou kont ou, ou te gen dwa just leve, w al kay yon zanmi. Men akòz pitit, ou oblije fè travay ke w te di w pa t ap fè a. Lè sa a, yo te konn rele w entèl, ah, pa rele m konsa ankò. Ou te konn rele m bòs. Ou poko janm tande sa Ayiti, moun, yon seri de moun Ayiti yo gen title bòs. Sa vle di ke sa yo te konn ap fè, yo bòs. Bòs, bòs, bòs entèl. Ebyen lè w rive isit. Entèl pa rele m bòs ankò. Paske m pa bòs. Bòs kisa m ye? Pa rele m doktè ankò. Pa rele m doktè ankò. Kounye a e nan betiz w ap pase m. Mizè. Ebyen se sa k rive Nawomi. N ap ale forward. Ann al nan chapit 3. Se sa k fè nou di w ke nan definisyon yon manman, li se yon mentor ke l ye. Yon mentor se yon moun k ap lead, k ap montre yon lòt moun. Se yon moun k ap grandi yon lòt moun. Sa k fè nou menm manman yo k la yo, nou bezwen gen yon jèn nan legliz la kote nou prete atansyon avèk li. Amen wi. Pou ke pou nou mentor li. Si w mentor li, lè ke li fè yon erè, enben se erè pa w ke li ye. Legliz la ansanm avèk nou? Gon w jèn ke w dwe fokis sou yo, sou li. M ke, m gade sè entèl, bon, m ta renmen pale avèk sè entèl. M ke, m ta renmen bay sè entèl konsèy. Paske m sonje lè m te nan laj li, jan m wè l ye a, se konsa m sanble m te ye tou. Sa vle di ke w ap mentor yon moun. Naomi ap mentor Ruth. Naomi ap mentor Ruth. Naomi rive nan yon lè kote kounye a yo retounen back an Izrayèl. Naomi deja granmoun, li pa bezwen mari ankò. Men selon kilti nan peyi a, si Naomi ta vle, Naomi ta ka genyen yon mari. Men Naomi pa bezwen mari ankò. Pafwa nan nou, gen nan nou, nou ka di nou pa bezwen mari ankò. Men si w pa bezwen mari ankò, sa pa vle di jèn yo pa bezwen mari. Ay. Ou ka pa bezwen mari ankò, men jèn yo, yo bezwen ma. Sa vle di ke pou yo bezwen mari, fòk nou ka pale avèk yo pou di yo, men kòman pou yo kwit bannann. Men kòman pou yo kwit chicken pou chicken nan pa vole la ale nan chodyè a. Men kòman pou prepare, men kòman pou pase. Ou poko gen mari, ebyen ou genyen frè. Kòmanse pase rad Kenny. Kòmanse met manje pou Big Jean. Wi. Amen. Son training ke li ye wi. Se sa li ye wi. Se sa wi. Daprè rechèch yo di w ke wè yon kay ki pa gen gason ladan l, se pi gwo pwoblèm ke li ye pou medam yo. Lè kay la pa gen gason ladan l, jèn tifi yo poko janm jwenn yon gason ki parèt ki hug li. Sa vle di ke li poko janm pran sant yon gason paske pa gen gason nan kay la. Legliz la la avèk nou? Lè kay la pa gen mari, piske li pa janm jwenn sa, kounye a le jou li sot deyò nan lekòl la, li jwenn yon ti gason ki se yon gason, paske ti gason nan lekòl yo gen pafwa sant yo pi fò ke nou menm toujou, paske yo pa benyen. Lè yo jwenn yon ti gason ki hug yo, ki di yo mwen renmen yo, Ebyen, yo fann kon glas. Se sa k fè single parent yo toujou fasil wè ti medam yo tonbe pi vit toujou. Paske yo pa abitye avèk gason, men lè yo jwenn yon ti gason, ti gason di yo mwen renmen yo, I like your hair, ebyen yo fann kon glas. Sa vle di manman yo fè tout mwayen pou posib pou nou kenbe mari nou oubyen gason anndan kay la. E sa wi, amen. E sa wi. Tèt chaje. Menm lè mesye yo pa bon. Wi, kenbe li. E pa bon nou ye, pa sa? Wi, E konsa medam yo di. Men kenbe li. Paske lè w kenbe l la, w ap build fanmi pou sosyete a. Lè w voye l ale a, daprè pou ou, ou santi w genyen. Ou pèdi. Ofon ou pè? Ou pèdi. Amen. Lè nou rive nan chapit 3, Naomi bezwen mentor Ruth. Ann ale. Ou la avèk mwen, frè Leo? Nan chapit 3. Yes. Kèk tan apre sa, Nawomi di Rit konsa. Ok, Nawomi kounye a, let's talk. Ok, let's talk. Paske granmoun mwen ye, granmoun 100 dan ke m ye. Ok, m fin ale deja. Ok, let's talk. Se kòmsi m ta gen papi li parèt la, li di frè Ilfo, frè Ilfo, sit your butt here. Let's talk. Ok? M swiv jan ke w ap vire nan legliz la, jan ke w ap vire, ta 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 ta. Settle down. An nou pale. Ok? Pa pito m chache yon mari pou ou? Oh, fò ti tann frè Leo. Sa e pa yon granmoun de vè ronde? Pa pito m chèche yon mari. Sa vle di ke manman an, Naomi, l ap gade Ruth. Puiske l ap gade Ruth, l ap leve Ruth. Ok? Li renmen Ruth, li konnen lè Ruth rive pou l gen yon mari. Ou menm ki gen pitit, ou gen bèlmè, gon lè ou ka konnen lè lè timoun nan rive. Ayayay, paran ayisyen yo, nou pa negosye bagay sa yo. Nou twò jalou, nou pa negosye. Ann ale frè Leo. Pa pito m chache yon mari pou ou pou w ka viv avèk tè poze lakay ou. Ouff. Sa vle di ke san mari a, l ap viv wi. Men l pa viv ak kè poze. Ak kè po. Kè poze. Ou sonje Bòz, pa vre? Anhan, ou sonje Bòz, pa vre? Mèt jaden kote w te ansanm ak medam yo. Anhan. Bon, ou sonje mwen te di w se yon fanmi frè nou l ye? Fon ti tann nou, fon ti tann nou la. Sa vle di ke Nawomi gentan fè rechèch sou gason ke li pral bay Ruth. You guys with me? Sa vle di etan paran nòmal ke w ye, eklere ke w ye, pa kite tifi yo antre nan nenpòt moun san ke ou pa fè rechèch. Alò se si yo ba w, si yo ba w dwa pou fè sa. Ti medam yo ta di ke yo gon moun, pa vre depi yo ta di w, devwa w se pou tounen chat ak rat. Wi, pran rechèch. Wi, se sa wi. Amen. Let me check your Facebook account. Who you dealing with? Yeah. Background check. Let me do your background check. Ou di w te gon pitit? Wi. On sèl bous, son sèl ou te gen? Sa vle di ou tounen rat chat. Ou ap chache konnen. W ap chèche kon? Konnen. Se sa Nawomi fè la. Nawomi ap pale l de yon moun. Ok, nan chapit 2 a, Ruth gentan konn ki moun sa nan chapit 2 a, nan chapit 3. Men, Nawomi ap fè, ap renouvle l, ou sonje entèl. Sa vle di ke nan tout ti gason l ap deal avèk yo, nan tout gason yo, men gen yonn, ou sonje grenn sa a. Paran ayisyen yo, nou konnen nou pa negosye sa yo. Menm aplikasyon sa a, li pou gason tou wi. Si w gen pitit gason. Malgre nou menm gason nou pa, nou toujou di, hey, I'm gonna find my own girl. I'm gonna find my own girl. Se pa vre frè Benito? I'm gonna find, this is 2017. But selon Bib la, li te ka pi bon si paran w involve nan moun ke w pral pase rès tan an. Wi, frè Leo. Bon, koute. Koute, listen. Aswè a yo pral vann lòj yo fin bat yo. Ok. Al benyen. Oh, fò ti tann mwen la, fò ti tann mwen. Naomi etan yon fi ki granmoun, ki gen eksperyans kòman yo deal avèk gason. Naomi gintan konnen si Ruth pa benyen. Li pa bon. Legliz la la ansanm avèk nou? Sa vle di ke n ap pale w de fanmi, de bèlmè, pitit, pa vre? E nou fini n ap rive nan grann. Ok? Next week se fèt òm ke li ye, ou konprann? Sa vle di ke n ap fokis sou fanmi. Naomi di Ruth al benyen. Daprè mwen menm pastè, pat gen mòl nan tan sa yo. Pat gen mòl. Daprè mwen menm, pat gen Victoria's Secret. Daprè mwen, te ka gen fèy sa, kòman yo rele sa? Daprè mwen menm nan epòk sa, pat gen pafen konsa. Te ka genyen wi, men li te ka nan yon lòt fòm. Men sa ke n ap panse ke santi bon, li gen dwa pa t konsa. Daprè mwen menm lontan gen dwa pa t gen kesyon pou ta wozle bouch ou nan fason sa yo. Pase imajine w nan ki tan nou ye, pa vre? Si se te nan tan sa, m gen enpresyon Nawomi pa t ap di l al benyen sèlman. Al benyen, mete ti bagay ou gen pou mete. Pase ti krèm. Fè cheve w wi. Tanpri souple wi papa. Fè cheve w wi. Wè jan bouch ou pete. Tanpri souple. Pase yon ti bagay ladan l. Yon ti glòs. Lontan pa t gen glòs. Jounen jodi a gen glòs. Mete yon ti glòs ladan l. Tanpri souple wi. Wè Victoria's Secret ki nan mall la. Al ladan l. Si w pa gen lajan, wait, I'm gonna give you the money. Ok? Sa vle di ke I need you to look good and smell good that night. Se yon mentor, sa vle di se yon moun ki konn lavi, k ap ranje yon lòt pou yon lòt. Nou menm etan gran yo, nou gen jèn yo. Nou gade anwo, nou gade anba, nou wè lè timoun nan rive pou l nan relasyon. Tan ke pou l al pran yon moun deyò ke w pa konnen, li ta pi mye pou w ankouraje l. Pou mwen se ankouraje, wi, Naomi ap ankouraje l la, kisa pou l fè? Pou ke pou l kenbe yon moun ki deja nan fanmi lan. Boaz te deja yon moun ki nan fanmi lan. Sa vle di nou menm nou nan fanmi Kris, pa vre? Lontan, nan fanmi vle di reyèlman fanmi, ke jounen jodi a nou ta rele ras kabrit. Lontan, nan fanmi te akseptab. Jounen jodi a, nan fanmi vle di fanmi kretyen. Sa vle di ke li ta mye pou ke nan tout jèn m wè la yo, ou wè sè entèl, ou wè frè entèl. Li pa mal non. Ok. Mwen menm m ka fè sa konvèsasyon avèk tout jèn sa yo. Gade nan tout jenn ti gason nou wè la yo nan legliz la. Nan legliz la, sa se mo kle a paske se fanmi. Ou pa wè yonn nan yo ou renmen? Depi ou di m, eh non, non, m kite sa. Sa ou gentan, depi ou fè l konsa, ou pa vle m involve. Sa e granmoun mwen ye, ou pa vle m involve. Ou pa wè yonn nan medam sa yo? Benji, you don't see anybody you like? Dyab la ni, biwòl di twò gran pou ou, dyab la ni twò gran pou ou. No? Yeah, who do you like? I need to know that. Si se te kenn sè lagè a, li renmen, pa vre sè lagè? Ay, jalou, li pa renmen son sa non. Sè lagè. Si se te kenn sè lagè a, kounye a m dwe envesti nan sè lagè pou ke sè lagè m fè sure ke l al lekòl. Paske si l al lekòl li reyisi, l ap vin bon pou jèn gason an. Mwen menm tou, m pa bay nan headache. Paske m pa bay nan headache. Men si m wè se yon tèt chaje, m ap di w, m pa vle sa. Sa vle di ke nou menm paran yo, jèn yo pa asèpte nou tou. Jèn yo pa asèpte nou involve nan kondisyon sa yo, nan tan sa a. Tout jèn, tout moun fè afè w pou kont ou. Men selon Bib la, li t ap pi mye. Youth, you guys with me? You with me, sir? It would be best the next person you're gonna meet for a relationship to get your parents involved. Li t ap pi bon, selon Bib la. N ap fast forward. Sa vle, ok? Koute, aswè a, yo pral vanyen, ok? Al benyen. Mete odè sou ou. Ay. Poukisa pou l oblije fè tout show off sa yo? Pou l kapab kapte gason an. Gason an. Jèn yo, you guys with me? Ok? Wi, frè Leo. Ale, sa vle di ke gon kote w dwe ale. Ou pa ka bezwen relasyon pou pa sòti, pou pa al yon kote. Ah. Gen moun ki bezwen relasyon men anndan legliz la ou rete tandiske legliz la pa gen nèg. Tout nèg ki genyen yo, tout gitan gen moun. That's a problem. That is a problem. E pa vre sè Louis? Jezi voye yon moun pou mwen, voye yon moun pou mwen, tandiske ou pa pale kote pou ale. Li ta bon wi si nou ta gen gason anplis. Available. E pa vre mon pastè? Si nou ta gen fi anplis, available. Men si w pa gen anplis, tout sa k gen yo, e pa vre mon Leon? Yo tout gentan okipe. Yo tout gentan kadav nan yon sans. Yo okipe. Depi w pran yon moun, moun nan gentan gen moun, e pa anyen moun nan pral fè pou ou ankò. Paske l deja okipe. Okipe. Sa vle di gen yon kote pou w ale. Pou w sell yourself nan yon sans pou ke pou moun wè w. Men kote pou w ale a e pa nan club pou w ale. Pafwa se nan langaj ou, nan jan ke w ap pale ak moun. Ou kapab pale ak yon frè epi frè a gen yon kouzen. Epi men frè sa ki renmen w pou kouzen w epi li fè w rankontre kouzen. Kouzen vin nan legliz epi kouzen ap veye sou ou. Kouzen ap ba w blag epi lè w gade se konsa relasyon fèt. Men si se yon tèt chaje ke w ye, frè pap janm fè w rankontre kouzen. Paske moun ke w ye a, kouzen pral gen pwoblèm avè w. Kouzen pap ka trust ou. Ou leve jan w vle, ou sòti lè w vle, ou di sa w di, talè w di w se moun tèl kote w ye, talè w di w pase wòb ou tèl kote pou w koresponn avèk entèl, talè w pou di ke ou pa konn si se te ras entèl ke w ye. Lè w nan kondisyon sa a, Nawomi pap ka fè anyen pou ou. Lè w nan kondisyon sa a, Yaya pap ka fè anyen pou ou. Sa e vèv nou yo, pa vre? Lè w nan kondisyon sa a, granmoun yo, pa vre? Men pa kite Bòz konnen ou la. Gen de moun, kote yo parèt, tout moun konnen yo ye, yo la. Moun nan parèt, hee! On dyalòg ap fè, li gitan gen, li gitan konnen. Sa vle di depi parèt all eyes on you. Naomi mande w lè se fi w ye, lè w parèt se po poze w. Poze w. Gason ki gen pou w genyen w lan oubyen kèk li pa bezwen konnen si w la. Dayè depi gason an single l ap chèche, nenpòt kote l parèt, li gade tout zòn nan nèt. Sa vle di ke sa k pi quiet la le plus souvent, se ou menm ki se wifey materials. You guys with me, young people? When you quiet like this, you are wifey material. Lè w loud, lè w loud, w ap toujou regle menm bagay la wi, men w pa wifey material. Ou se relationship material, not wife material. Sa etan jèn fi, Naomi mande w pou bon poze w. Zanmi frè m fò, an nou kite rès mesaj la. Men pa kite bòz konnen w la. W atann li fin manje, li fin bwè diven. Sa vle di pa enpeche l. Ok. Lè sa wa gade byen kote l al kouche. Lè wa wè l dòmi, ou va ale, wa leve pwent dra ki kouvri pye l yo, epi wa kouche, kouche w bò kote yo. Ou tande jan relasyon fèt? kite rès la la. Nan chapit 4 la, yo di w, Ruth vin fè yon pitit. Yo pa rele pitit la pitit Ruth, se pitit Nao? Pitit Nawomi. Nawomi. Pitit Nawomi. Sa vle di ke pou moun bèlmè a ye a, pitit a pitit la se pitit Nao? Pitit Nawomi. Se menm pitit sa a, yo di w ke vwazinaj yo ki bay l non, se li menm ki papa Ezayi ki vin papa David. Sa vle di ke Bondye vin leve Nawomi ankò. Nawomi. Bondye vin leve Nawomi etan yon bèlmè. Li leve Nawomi etan yon grann. Legliz la la ansanm avèk nou? Bondye fè pwovizyon pou Nawomi. Nawomi. Amèn wi. M ta swete ke nou konprann sa. Sa vle di ke maten an nou pale w de kòman nan Bib la nou ta dwe viv ak bèlmè nou yo, bèlfis nou yo. Amèn, amèn. Oubyen bofis, bèlfi nou yo. Kòman nou ta dwe viv avèk pitit a pitit yo. Se nan liy sa ke l pral antre la. Akoz de lè a n ap kanpe la. M ta swete ke pou nou konprann. Lè nou byen viv avèk moun, se pou avantaj pa nou ke l ye wi. Èske nou te konprann sa? Si m pa fè pastè fache, se pou mwen l pi bon wi. Si pastè chwazi pou l fè m fache 24 sou 24, pou kiyès ou konnen li pi mal? Pou pastè wi. Si ke m gen pitit a pitit, m chwazi pou m viv byen avèk yo, m renmen jan manman ap viv avèk pitit a pitit. Si ke m gen pitit a pitit, se pou manman l bon wi. Gon jou k ap rive wè nou menm nou p ap la ankò, pitit a pitit yo. Si w byen viv avèk yo, ou poko gen pitit a pitit men w gen pou genyen. Depi w byen viv, m konnen w ap byen viv avèk yo. Paske w ap mennen yo Okala 24 sou 24. Lè w fè travay sa, se pou ou. Paske nan Bib la, li di w ke pitit a pitit la vin devni baton vyeyès. Nawomi. Manman gen anpil pitit a pitit, men m konnen gen yonn nan yo kanmenm k ap devni baton vyeyès. Paske li ba yo bèl plat manje. 24 sou 24. M ta swete ke nou konprann sa. Gras Bondye avèk nou. Amen.